Allez-vous? Èske nou anfòm? Ebyen wi, enfo 24 è sur 24, 7 jou sur 7, se pati! Aktivite yo te pratikman o pwen mò nan lopital Inivèsite Deta Dayiti jounen lendi an. Sendika anplwaye lopital Inivèsite Deta Dayiti yo menm pwoteste kont pote boure endividi ame non idantifye nan lokal pi gwo sant ospitalye peyi a jounen dimanch lan. E nan kad pote boure sa, yo touye yon pasyan ki te genyen minòt nan men li ki prezante etan ke yon prizonye. Epi yon lòt kote, te genyen konsè de kaswòl nan plizyè andwa nan kapital ayisyèn nan, notaman nan Channmas, jounen lendi an, juste pour dire non à l'insécurité, notamment le kidnapping, epi tou denonse veleyite ekip phtk genyen pou kapab enstore yon diktati nan peyi an, se te okazyon tou pou pwotestatè yo egzije jistis an favè polisye ki mouri vandredi nan kad operasyon lapolis te al fè nan Vilaj de Dye. Bonsoir à tous ankò yn fwa son non se Osner Cangé. Li gen menòt nan men l, l al pran swen nan lopital jeneral. Qu'est-ce qui s'est passé? Ebyen, nan jou ki 14 mas la, 2 zòm zame fè iripsyon, sa vle di pote boure. Donk nèg yo vin nan lopital la epi anviwon plizyè jenn gason, gen anpil nan yo ki abiye avèk inifòm lapolis. Donk kèlke pa, quand on voit ces gens là, on pense que c'étaient des policiers. Ebyen atansyon, e moun ki te la sou plas pou kapab asire sekirite, yo di yo ep, faites gaffe. Donk pèsòn nan nou la pa bouje. Si n bouje, une balle à la tête. On est venu ici justement pour remplir une mission. Laissez-nous remplir notre mission. Donk, si n bat kò nou, ebyen nou menm tou n ap pase. Koute, genyen kèlke nèg ki rete epi genyen lòt ki antre, anviwon 4 konsa, y ale, yo tire sitwayen an. Donk, yo fin acheve l. Men, ekoute se sitwayen ki li menm sou kabann lopital, son non se Cangé Osner. Enfòmasyon ap sikile kòm kwa li ta nan yon pwoblèm avèk lapolis paske li te tire yon polisye nan dat 13 mas di kote de la Kwadèboukè e li menm li te pran 2 bal. Donk yo arete l, yo mennen l vin pran swen avèk minòt nan men l. E se sa k fè w wè bon yo antre la, yo vin touye misye. Yo bay misye 2 bal. Sètadi si on fè le calcul 2 plis 2 sa fè 4. Li pran 2 samdi, 2 dimanch, pwi sa fè 4. Men gon pwoblèm. Le pwoblèm sè ke nèg yo te twò alèz pou yo vin tire sitwayen sa a li menm ki t ap pran swen nan lopital. Paske bon nan yon peyi ki gen gè depi se kwa wouj lopital, bagay sa yo yo dwe fonksyone. Donk yo pa t sipoze vyole espas sila a pou al fè aksyon sa a. Ebyen fò n di ke aksyon an trennen dè reyaksyon. Aktivite yo te pratikman paralize nan lopital Inivèsite Deta Dayiti jounen lendi an. Sekretè jeneral sendika anplwaye lopital Inivèsite Deta Dayiti an li menm denonse nèg sa yo ki pote boure nan lokal pi gwo sant ospitalye peyi an jounen dimanch lan e touye pa bal yon pasyan ki gen minòt nan men li, un patient prezante kòm prizonye. Akt banditism sila vin tankou yon bagay ki vale tèren nèt nan antite sila a e li enkyete yon moun ki rele Roosevelt Prévost ki li menm mande otorite yo aji nan sans sa a. N ap koute l. Yon ekip moun ki rantre anndan ijans lopital jeneral, yo pran yon malad, yo fizye l anndan lopital la. Nou menm, nan nivo sendika pèsonèl lopital la, nou denonse sa ak tout fòs nou, paske yon bagay konsa pa gen dwa pwodui anndan lopital la. Se pa premye bagay ki pase nan lopital la an matyè de ensekirite. E lopital la pa gen sekirite ladan l. Tou dènyèman la a, nan mwa k sot, nan ane k sot pase a, gen nèg ame ki vin la a, yo bat ajan sekirite lopital la, yo antre anndan, y al pran on malad, yo vini devan nan lari a, yo fizye l. Men sa potko rive anndan lopital la pou y ap fizye on pasyan ki sou kabann lopital. E sa, se yon sitiyasyon ki ekstrèmman degradan, inimèn, lè pou wè nèg a zam rantre nan yon ijans lopital, kote ke medsen, enfimyè, pèsonèl ap travay, yo fizye yon malad. Donk, se yon sitiyasyon eksepsyonèl ke lopital jeneral ap viv depi byen lontan. E se ke sendika a toujou ap denonse, se pwoblèm sekirite lopital la. E a chak fwa sitiyasyon sa yo pwodui, gen de dispozisyon yo toujou di w otorite yo pral pran, men finalman pa janm gen anyen ki pran. W ap wè bagay sa pase yè aprè midi anviwon 4 è. Jiska prezan poko gon otorite anndan peyi a ki di on mo sou sa k pase anndan lopital la, alò ke lopital la li difonksyonèl, li kanpe totalman la. Bon, mwen menm m pa konnen ojis kisa malad la te genyen. M pa konnen ojis kisa malad la te genyen, men kanmenm depi li ospitalize nan lopital la, se pou on koz kanmenm. Donk sa k rive a pa gen dwa rive. E si sa rive, fòk responsab, moun ki responsab pou bay peyi a sekirite, an patikilye lopital yo, ikonpri lopital jeneral, pou bagay sa yo pa kontinye rive anndan lopital yo. Sekirite prestatè swen sante yo pa garanti nan pi gwo sant ospitalye peyi an. Sa se deklarasyon doktè Charles Orin Charlemagne, li menm ki kwè se yon zak barbar asasina pasyan sila e li pwofite jisteman pou kapab mande otorite konsène yo pou yo menm tou asime responsabilite yo. Ann tande Charles Orin Charlemagne. Yè dimanch 14 mas 2021, alò ke nou menm entèn anndan lopital jeneral nou t ap bay swen anndan lopital jeneral, ebyen gon gwoup endividi ak zam ki antre anndan lopital lan, rale zam sou yon ekip medsen, menase yo e yo fizye yon pasyan anndan lopital la menm. Nou panse ke zak barbari sa yo, jodi an, se de bagay ke nou dwe kondane. Malgre nou wè peyi an ap tonbe nan degrenn ba chak jou, enben jodi an nou menm nou ak tout enèji nou, nou kondane yon zak konsa, paske yon lopital se premye kote pou lavi yon moun garanti. E lopital lan se kote ke medsen an sipoze santi li menm li an sekirite, ensi ke tout lòt pwofesyonèl ki anndan an k ap travay nan chèn de swen an, moun sa yo dwe santi yo an sekirite anndan lopital lan. Enben, jodi an, kòman nou imajine nou, on medsen pa an sekirite kote ke l ap bay swen an, kote ke bandi kapab antre libelibè anndan lopital lan, rale zam sou yo e yo prale kòm si de ryen netè? Enben, jodi an, nou kondane avèk tout fòs nou zak sila a e egzije ke responsab yo, otorite yo, pran responsabilite yo. N ap raple, an desanm pase, aprè ke yo te fin kidnape yonn nan kanmarad nou yo, yonn nan medsen anndan lopital jeneral yo, nan tout reyinyon nou te fè avèk responsab lopital la, nou te mande yo kondisyon sekirite pou nou kontinye travay, eben yo te pwomèt nou, yo te rale papye devan nou, ekri, fè nou tout gwo pwomès ke y ap asire sekirite nou anndan lopital la. 3 semèn anvan jodi an, yo fon lòt reyinyon avè nou ankò, kote ke yo garanti nou ke y ap fè tout sa k posib pou yo ban nou sekirite. Ebyen, ki sa k vin pase? Ebyen, jounen jodi an, li posib pou yon bandi antre ak zam anndan lopital jeneral, rale zam sou yon medsen, fizye yon malad, kòm si de ryen netè, epi yo vire do yo ale. Lopital jeneral, lakou lopital jeneral tounen yon savann. Tout moun antre, fè sa w vle. Lavi medsen pa epanye. Malad kapab mouri anndan yon lopital. Ebyen, jodi an, senbolikman, nou vin la jodi an pou nou remèt lavi nou nan men direksyon lopital jeneral. Jodi an, nou remèt lavi nou nan men moun k ap dirije lopital jeneral, paske chak fwa nou kanpe, yo fè reyinyon, yo pwomèt nou ke y ap asire sekirite nou, enben kisa nou konstate? Nou konstate ke yon moun, nenpòt moun ki ka antre avèk zam anndan lopital la menm, rale zam sou medsen, tire malad. San sipriz, nou debousole e m pa menm mande pou medsen ke yo te rale zam sou yo yo. Kanmarad sa yo, jodi an, yo nan men fanmi yo pa menm ka deplase. Se de moun ki totalman debousole. Bon, nou pa konnen a ki asistans ke moun sa yo pral kapab refoule espas sa pou vin travay, pandan ke nan tèt yo, yo konnen ke nenpòt moman, nenpòt bagay ka rive yo. Se de moun ki kraze jodi an moralman, ki pa vrèman an mezi ki pou travay. Donk, ou pa menm ka fè yon pwonostik pou konnen kilè moun sa ap kapab reprann li. Paske, tu t'imagines ke anndan lopital kote ke l ap bay swen an, li manke, pandan ke anndan lopital ke l ap bay lavi an, li manke pèdi pa l la. Bon, nou tande doktè yo, nou tande manm sendika lopital la ki plenyen de sa. Kounye a la, nou pral moute sou Channmas. Kote, jodi a la, nan Channmas, te gen konsè kaswòl. Konsè kaswòl, ebyen pou mande Jovenel lage pye l, pou di non ak kidnaping, ekip phtk a, se li menm ki simaye zam nan tout kwen peyi an, mete sou ti bandi ki te gen la yo, vin kraze la repiblik nèt. E se te okazyon tou pou pwotestatè yo egzije jistis an favè polisye ki mouri vandredi. Alò, anpil nan yo di se polisye yo te voye al mouri. Men ekoute, on va revenir avèk deklarasyon sa yo nan yon pwochen emisyon, men n ap sèlman ba w chans pou w swiv konsè kaswòl la. Sa egziste nan anpil peyi wi, konsè kaswòl se yon mannyè pou di non. Se yon fòm de pwotestasyon e paske jan bagay la ye nan peyi Dayiti la franchman, ebyen pou anpil moun se pa bon e fòk bagay la yon jou li chanje. An nou swiv.